Jodi a la, m vin ba nou top 4 fim ayisyen, depi w wè ayisyen ap gade l, pa rele l devan televizyon an, paske l ap nève sou ou, li pap vin jwe nou non plis. An premyè pozisyon, nou gen Journée de couleur. Depi w wè ayisyen ap gade fim sa, zanmi m pa rele l, pa nwi l, paske l pap reponn ou e l pap vin jwe nou. Vin gade yon ti bagay ansanm. Passe. Je ne vous vois pas à l'école ce matin, toi et Sandy. Sandy, elle n'habite plus ici. Tu te joues de moi? Et où est-elle? Je n'en sais rien. Ipokrit, rizèz, ou pran pòz ou pa ka kase ze, ou pran pòz ou pa ka leve pye w, e poutan sa k anba pye w pa ka konte. Ou pa bezwen sezi, s avè w menm m ap pale. M trete w tankou sè m, nou met, nou pataje tout bagay, nou mete menm soutyen, menm kilòt. Sandy, ou malonèt wi. Camille, les linges sales se lavent en famille. Ou pa ka pale konsa ak kouzin ou devan moun. Exactement, j'ai menti! Elle n'est pas ma cousine. Kouzin mwen pa t ap fè m sa. Kouzin mwen pa t ap fè ras kabrit. Kouzin mwen pa t ap pran papa m pou nonm li. M gen tout prèv. Tout bagay papa m gen pou fè, se ou. Menm kanè bank li fè pou ou. Ki eksplikasyon w vle de plis? Cam, pa di m ou kwè. Pa kite moun divize nou. Pran tèt ou. Tèt mwen byen plase sou zepòl mwen. M regrèt. M regrèt ke m te rankontre w sou wout mwen. Ou fè yon bann tan ap blofe moun. Erezman nou siprann ou a tan. Ton apparence de diable nous a séduits. Jodi a nou dekouvri kiyès ou ye. E an dezyèm pozisyon, nou genyen I love you Anne. Depi w wè Ayisyen ap gade fim sa zanmi m, pa nwi l paske l ap gen pwoblèm avè w. Vin gade yon lòt ti bagay ansanm. M renmen w Anne. San blag. Yeah, m renmen w anpil. Ou vle m montre w sa? Ey, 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 check. Enben kounye a livrezon an a domisil li fèt. Ann, Wouli, ou wè ti pwa ou jòn, ou panse se mimi? Se baton an, wè. Se baton an. Baton an. Mare! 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 Lapolis! Ede nou vòlè, ou pa wè! Ou pa wè! Tire l non! Men papa, poukisa w ap gade m konsa? Konplo ap mare sou dwan andidan kay la, hein? Ann, m pa di w m pa vle dejwe syopou. M ka ezile w, wi. Sèlteman, Ann, pran tèt a w! M konprann ap ban m manti sesi sela bagay. M kòmanse konprann kote l ye. Mwen sa! Mwen! Mwen menm sa! Bon, se wè yo wè w, yo pa konnen. E sa, papa? Ya, papa. M konprann. Yo di boutik kase, se pa vre. S on konplotay, telefòn sonnen, m pa konn kiyès. Se sa, Ann. Se sa, Ann. Cléanta! Wi, mesye Bicha. Kote Ann? Ann pa la, non. Kote Ann ale? Mwen pa konnen, mesye Bicha. Dèyè a m te ye. Dèyè a w te ye. M konprann sa k ap fèt la. Yes. Ok. Afè fò Jak t ap pale, jodi a se konje. M konprann tout bagay. Enben, se yo, se mwen tou. Y ap djougonnen, wi. Ok! Se sa. Cléanta! Wi, mesye Bicha. Mete cha de gè a deyò pou mwen. Wi, mesye. Je ne me suis jamais senti aussi bien. Depi lè m rankontre w, chérie, lavi m chanje, konplètman chanje. Manti. Ah, m gen enpresyon si m pa t vin nan jounen sa, m t ap resi fache avè w. Kounye a se li k pral fache avè w. J'avais tellement envie de te voir. Anne, je t'aime. Moi aussi, Anne, je sais. À quoi penses-tu? À mon père. Il doit être furieux en ce moment contre moi. M pa t dwe fè l sa. C'est moi le responsable. J'en suis conscient. Mais chérie, c'était le seul moyen. Li pa t ap kite w vini et nous ne serions pas ensemble maintenant. Je sais, mais j'aime aussi mon père. M pa janm fè jan de bagay konsa, ou konprann? Je m'ennuie à l'idée de le voir penser du mal de moi. Je connais mon père. Li p ap pè vin jis la. C'est un monsieur qui renonce jamais. Ah, ah, ton père ne viendra pas jusqu'ici, chérie. Il t'aime. S'il a confiance en toi, il t'attend pour te blâmer oubyen pou l ba w de ti kou baton. Men l gon bèl baton. Baton sa se pou ou. Oh my goodness. Oh, Jesus. I feel good, baby. Oh, lepè a vin jis la tout bon vre. Ah! Pou m te kite l pou te vin detwi l fare isit la. An twazyèm pozisyon nou genyen Fo pastè. Depi map gade fim sa zanmi m pa nwi m pa rele m paske m pap okipe w e map nève sou ou. Vin gade yon ti bagay ansanm. Map ba yo l, map ba yo l. Dezyèmman, m gen pou m konstwi yon gwo legliz pou ou. Amen. Yes. M gen pou m konstwi yon gwo legliz pou ou. Yes. K ap pi wo ke World Trade Center. Yes. Nan yon basement. Yes. E lè sa w pa bezwen pè. Ok. Bin Laden pa ka kraze l non. Amen. Gen yon koukou. Amen. Bin Laden pa ka kraze l. Lè w wè Bin Laden manyen World Trade Center, Bush pa ka fè l anyen. Mwen menm m ap ba l rat pa kaka. Jan ke m te eksplike w la, ou mèt fè ti koridò a epi w ap desann ti mòn nan, epi w ap jwenn machin. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ede nou. Yi. Ke Bondye kouvri nou. Yi. Kolo kolo tou ko kolo mala kolo mo. Misyonè yo tounen, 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 misyonè yo tounen. Nou sot pale pawòl la, nou sot pale pawòl la. Nou fè avèg yo wè, nou fè avèg yo wè. Nou fè bwate mache, nou fè bwate mache. Misyonè yo tounen, misyonè yo tounen, misyonè yo tounen, misyonè yo tounen. Nou tounen, nou fout rive. Pou n fini an katriyèm pozisyon, nou genyen Respekte non Bondye. Fim sa a, mwen menm depi m ap gade l, se bagay Bondye l ye, m trè pwisan, m trè konvenk. Pa deranje m, pa nwi m paske m ap gen pwoblèm avè w. Ann gade yon ti bagay ansanm. Bon ou menm menm, ou pa te kouri von kote non baz ou jwenn yon grenn fanm ou tou damou. Tout bon wi. Ah men bon ou konnen men se konsa l ye. Men remake la madam renmen Ti kè m piti, e pa fòt mwen. Mesye eskize wi, mari m ap rele m se pandan talè m ap vini. Ok ok. Alo? Cheri? Wi m fèt ap rive nan vèy de nwi an la. Wi. Demen maten m ap vini. Cheri m ap priye pou ou tande. Alelouya amen glwa a Dye beni non letènèl. Mesye se konsa bagay yo ye. Gade lap gade la anvi l anvi al swiv la menm. Kle l tonbe men lap foure li pati kle l tonbe. Sa m rayi avèk misye. Ou wè la, plas mwen pa la ankò. On ti zè fanm misye ye. Monchè. Zanmi m, ou mèt di sa w vle wè plas sa, ou mèt pran. Li pa ka di anyen baby. Strateji sa ou wè nou anplwaye a, fè sanblan ke w al legliz, m fè sanblan ke m pastè. Se number one pwen an wi. Li pa ka di anyen. Li pa ka sa pou l di. Sa pou l di cheri. Papi, Majori pase nan tèt mwen kounye a. Fò m rele Majori pou m di l mèsi paske l te fè m rankontre avèk ou. Poze w cheri. Ki byen Majori fè pou ou? Ou pa konn Majori non. Ki byen l fè pou ou? Majori pa fè anyen pou ou. Majori se djòb li sa wi. Se djòb Majori wi. Se yon love connection li fè. Li fè lajan. Machin Majori ap woule a la, se mwen ki peye machin nan pou Majori wi. Ou pa konn Majori? Ebyen, Majori pran kòb sou tèt mwen tou. Ou pa janm konn pou sa Majori kite Nouyòk? Ou kwaze avèk Majori, ou wè fanm, ou pa janm konn pou sa Majori kite Nouyòk. Ou wè Majori? Majori se moun ki pase de legliz an legliz. Legliz sa l di manman l mouri. Ranmase ofrann, ba li, li mete l yon kote. Li pase nan lòt legliz ankò, li fè menm bagay la ankò. Lè yo vin dekouvri Majori, Majori oblije kite Nouyòk. Kounye a li vin rantre An Florid, ou kwaze avèk Marjorie Palm Beach. Marjorie se bon brasè ze, ou pa konn Marjorie cheri. Marjorie wi. Li fè byen pou ou, ki byen Marjorie fè pou ou? Cheri. Yes baby. E si Billy ta mete m deyò? Sa w fè avè m? Billy mete w deyò, chèche yon lòt nèg. W ap chèche yon lòt nèg e ou menm? Men, ou konnen m gen madanm. Ou konnen m gen madanm. Ou pa t konnen m gen madanm. Ou gen mari, m gen madanm. Men sa w di m jodi a? Kòman pou l te ye? Kijan pou l te ye? Siw te renmen video sa, pa bliye abòne ak paj la, kite yon grenn kòmantè, mande fim ou bezwen an poum baw yon ti bagay ladann, e dim ki fim ou te renmen lè wap gade lontan, moun pa nou ladann. E pa bliye pataje video a bay 10 lòt zanmiw, 10 lòt fanmiw, kite video a nan favoriw, epi abòne a paj la si w poko fè sa. Chalè promo one, ebyen ok.